dòmi an pè, si ke Bondye akonpanye m, si l ban m manje pandan tout pakou m yo, si l okipe m, si l gade m nan tout vwayaj m ap fè yo, mwen pwomèt Bondye pou m lage tout mwen menm ba li, lè konsa, li p ap Bondye sèlman Abraram, li p ap Bondye sèlman Izarak, men l ap Bondye m tou. Amèn. Sa vin fè m santi ke nou menm ki chita la a aswè a, nou menm ki konnen ki valè moman ke nou pase, nou ta sipoze gentan ale deja, pandan tout ane sa, de janvye a desanm, nou menm ki konnen tout kalamite, ki valè aksidan Bondye epanye pou nou, ki konbyen fwa Bondye sove w. Anpil fwa ou konn ap mache ou santi pye w glise, Ou konn di nan ou menm, gade m manke tonbe. Men ou pa konnen ki men ki gentan pase ki kenbe w, ou pa konnen. Paske, tande byen, les anges de l'Eternel campent autour. Sa vle di ke ou pa wè l, paske les armes avec lesquelles que nous combattons ne sont, elles sont, sa vle di ke lèzanj lan bò kote w, ou gen dwa pa wè l fizikman, men li la. Li la. Sa vle di li la an espri. Li bò kote w, l ap mache bò kote w. Sa vle di ke si ke ou konnen sa Bondye fè pou ou pandan janvye a desanm, kisa ou pral di Bondye? Ki ve ou pral fè avèk Bondye pou desanm nan? Amèn. Amèn. Jakòb di, Dezòmè, mwen p ap rele w ankò Bondye Izarak la. Dezòmè, mwen p ap rele w ankò Bondye Abraram nan, men ou gen pou Bondye m menm. Amèn. Ou gen pou Bondye m menm. Se sa k fè ke aswè a ke m vin di nou yon bagay. Gen moun se vrèman vre, tout fòs yo, tout api yo, se sou pastè a. Lè ke yo gen yon pwoblèm, se pastè yo rele. Lè ke yo gen yon bagay k ap toumante yo, yon maladi nan nwit, se sou pastè ke yo rele. Men aswè a, fè yon ve avèk Bondye. Pou sispann rele pastè, men pou di Bondye m nan vin delivre m aswè a menm. Lafwa ou pral ba ou kounye a Bondye avèk ou. Ou p ap bezwen rele pastè nan kabann ankò. Kounye a ke ou konnen ke nenpòt kote ou ye, nenpòt nan ki lye ke ou adrese Bondye, l ap reponn ou. Paske ou gen Bondye pa w. Ou gen kontè pa w, sispann konte sou moun, men chache kontè pa w aswè a. Amèn! Amèn! Jakòb te vrèman entèlijan e rekonesan. Mwen vin santi ke mwen te engra nan yon moman, e m vin santi ke mwen te manke konesans. Paske, si Jakòb fè sa, pandansetan, mwen menm Bondye te ban mwen yon vizyon. Bondye te fè m yon pwomès deja. M sou montay la yon jou. Mesye m te manke entelijan. Se nan optik sa e nan moman sa pou m te tou fè kontra m nan avèk Bondye. Men elas, m pa t konnen kisa pou m te di Bondye. Lè ke Bondye te parèt devan m, li te pale ansanm avèk mwen, m pa t konnen pou m te tou fè yon ve avèk Bondye. Men kou ke jodi a, mwen fin aprann vèsè sa, nenpòt lè ke m wè Bondye parèt devan m ankò, m ap tou kenbe l, m ap di, ou pa prale, kite m fè yon kontra ansanm avèk ou. Amen. Lè ke kounye a vin etidye paske la Bib di la parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Lefètman ke m konn la pawòl, m ap konnen ke si Bondye parèt devan m kisa pou m di l. Amen. M ap konnen ke si Bondye fin pale avè m nan yon moman, m p ap kite l ale san ke mwen menm m pa bay repons lan. Amen. M p ap kite Bondye deplase lè lòske li fin fè m wè l pou m kite l ale konsa pou m pa fè yon ve avè l. Non, lè ke ou fin konn la pawòl men ou dwe konnen la pawòl. Tande, ou sipoze rekonesan. Nou pral wè rapidman nan Egzòd 14. Moun ki gen Bib yo, yo kapab ouvè l nan Egzòd 14. Ann ale rapidman. Apre pèp Izrayèl la, apre Bondye te fin pase avèk pèp Izrayèl la, Bondye te fann lanmè a an de, kote ke pèp Izrayèl la, li te pase. Li te pase nan lanmè a, kote pye l pa t ni touche labou, kote pye l pa t ni pran dlo. Amèn wi. Bondye fin fann lanmè a avèk pèp Izrayèl la. Yo pase. Pye yo pa t pran dlo. Pye yo pa t mouye. Pye yo pa t pran labou. Amèn. E nan jou sa a, Bondye, nan jou sa a, Moyiz avèk pèp Izrayèl la, se te fèt yo t ap fè pou Bondye, paske Bondye te fè yon gwo mirak ansanm avèk yo. Yo te tout ap fete nan moman an. Amèn. Se sa k fè m di w ke ouvè liv ou nan Egzòd 14. Yo tou konpoze yon kantik pou Bondye. Amèn. Ann di, ann tande, ann tande. Rapid, nan Egzòd, nan Egzòd, chapit 15, ann ale, vèsè premye. Yo tou konpoze yon kantik avèk Letènèl. Yo di, Je chanterai à l'Éternel, car il a fait éclater sa gloire. Il a précipité dans la mer le cheval et son cavalier. L'Éternel est ma force et sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Il est mon Dieu. Se sa Jakòb t ap tann nan. Li te di, Letènèl sera mon Dieu. Men pèp Izrayèl la, apre sa yo te fin wè sa Bondye fè pou yo, kounye a yo pa di Letènèl sera mon Dieu. Yo di tousuit, yo di Letènèl est mon Dieu. Je le célébrerai et il est le Dieu de mon père, je l'exalterai. L'Éternel est vaillant, guerrier, L'Éternel est son nom. Amèn, alelouya. Se sa k fè, m ap di w aswè a, apre tout sa Bondye fin fè pou ou, kisa w reprezante ba li pandan jou sa yo, pandan ke n ap fè 2 semèn de remèsiman, kisa w fin ba li? Tande, pèp Izrayèl la, yo te pase lamè wouj san ke pye yo pa t mouye, san ke yo pa t touche dlo. Ou menm ki pase yon ane san ke w pa entène lopital. Amèn. Amèn. Pandansetan, gen anpil maladi ki abitye frape moun nan nwit yo. Gen anpil lanmò ki pase deja. Gen anpil sèkèy k ap antre nan simityè deja. Ou menm, ou la toujou. Fanmi w pa patisipe. Amèn, alelouya. Ou p ap kriye. Pitit ou pa patisipe. Kisa ke w pral di Bondye? Kisa w prepare pou bay Bondye? Amèn, alelouya. Pèp Izrayèl la, yo te tou konpoze yon kantik sur le champ. Sur le champ, yo te di, sur le champ, yo t ap chante la gloire de Dieu. Sur le champ, yo t ap kontanple la gloire de Letènèl. E ou menm, poukisa dans le moment, se fòse y ap fòse w kanpe? Se fòse y ap fòse w chante? Se fòse y ap fòse w leve men w? Èske se vrèman vre ou vin bay Bondye glwa? Èske se vrèman vre ou vin bay Bondye remèsiman? Tande byen, yon remèsiman pa fèt san aksyon de gras. Lefètman ou di, bon, m vini pou m vin remèsye Bondye, ki aksyon ou fè? Ou sipoze fè yon ak. Amèn. Tande byen, yo di Actes des apôtres. Yo pa di discours des apôtres. Yo di Actes des apôtres. Sa vle di ke sa apot yo t ap fè, men ou menm, kisa w ap fè? Ki ak? Ou vin di Bondye mèsi. Ki ak? Pa gen pyès remèsiman ki mache san ak. Ki aksyon de gras ou fè? Kisa ke ou vin bay? Tande! Pa gen pyès moun ki ka di l rekonesan anvè yon moun san ke l pa fè yon aksyon. Fòk ou fè yon aksyon. Ou sipoze fè yon aksyon pou moutre moun nan vrèman vre ou rekonesan. E chak fwa ou moutre yon moun ou rekonesan de byen ke l fè pou ou yo, se di ou di moun sa a kontinye fè byen. Men lòske ou rann li engratitid, kòm Bondye pa lòm, malgre tout sa nou fè l, l ap toujou pran swen w e l ap toujou renmen w. Paske Bondye fè yon sèman l ap renmen nou etènèlman. Sa vle di menm si ke nou ta fè tout sa ki mal devan zye Bondye, men l ap toujou renmen nou etènèlman, li p ap janm sispann renmen nou. Amèn! Sa vle di ke, tande byen, apre pèp Izrayèl la fin selebre tout gran selebrasyon sa devan Bondye, apre yo fin pase Lamè Wouj, 3 jou senpleman pèp la fè ap mache, yo rive nan yon zòn, dlo ki te nan nen yo a fini. Yo rive yon zòn kote te gen dlo, se vre, men dlo sa te amè. Dlo sa te tèlman amè, yo pa t ka bwè l. Yo toujou rele zòn sa Mara. Amèn. Yo bay non zòn sa Mara. Poutèt ki sa? Paske yo pa t ka bwè dlo a. Tande byen, le pèp, Bib la di, le peuple murmura contre Moïse. Kisa y ap di Moyiz? Que boirons-nous? Pèp la gentan bliye devan Lamè Wouj kisa Bondye te fè ansanm avèk yo. Pèp la gentan bliye si Bondye konn voye lamàn pou yo nan dezè. Pèp la gentan bliye si Bondye konn ba yo vyann deja. Tande byen, sa ki fè m sonje ke pandan pèp la te devan Lamè Wouj, nan Egzòd 14, lè pèp la devan Lamè Wouj, Lamè Wouj, kisa yo di Moyiz? Yo kòmanse ap plenn. Yo di Moyiz, Poukisa w pa t kite nou ann Ejip? Èske se simityè ki pa t gen ann Ejip pou te antere nou? Poukisa se la ke ou vin touye nou? Men Bondye fè sa glwa, Bondye fè parèt glwa li, li fann lanmè wouj la. 3 jou senpleman pèp la genyen y ap mache. Poutèt gen yon dlo yo jwenn yo pa ka bwè. Yo gentan kont Moyiz, yo gentan ap leve kont Moyiz, ap mande Moyiz, ki bwa w nou? Tande byen, konsèy mwen, aswè a, aprè tout sa Bondye fin fè pou ou, aprè tout obstak ke ou fin pase, Bondye pa kite yo okenn malèz rive w, jiskaprezan ou pa entène sou kabann lopital, jiskaprezan ou an sante, jiskaprezan ou ap viv, w ap respire, ou pa peye oksijèn sa a. Èske lè pwoblèm sa a prezante avan w kòm Mara, èske pi devan si yon pwoblèm ta prezante devan w kòm Mara, kisa w ap di? Èske w ap fè menm jan avèk pèp Izrayèl la ki te ann Ejip? Bondye te pran yo, li te soti avè yo ann esklav, li te ba yo kote pou yo te viv, e yon kote kote lèt avèk myèl t ap koule. Pèp la pa rekonesan. Pèp la te leve kont Moyiz. Yo te leve kont Bondye. Yo t ap di, Ki pwa w nou? E ou menm, aswè a? Mwen konnen, anpil fwa, gade, nan nouvèl ane yo, fanmi w toujou ba w bèl abrasman. Fanmi w, zanmi w, yo toujou pote bèl bèl kado pou ou. Yo toujou ap fete ansanm avèk ou, swete w bòn ane. Mwen konnen gen anpil nan nou tou ki ta swete pi bèl bagay yo pou tèt nou nan ane k ap vini an. Nou ta swete pou nou pase yon ane san maladi, san tèt fè mal, san traka, san trayizon, san ipokrizi, san ke nou pa antere yon fanmi nou, san ke nou menm nou pa entène sou kabann lopital. Mwen konnen n ap swete sa sou lavi nou. Sante! Men, malerezman, lavi ap toujou kwaze devan w kòm mara. E lè ke li prezante devan w kòm mara, kisa ke w pral fè? E kisa w pral di? Mwen konnen gen anpil nan nou tou, anpil fwa pwoblèm fè n konn fè nou kouri kite wout mara, pase lòt kote. Men malerezman, ke mara ap toujou kwaze devan w, paske s on wout ou dwe pase. Si pèp Izrayèl la pou l te jwenn delivrans, lè ke l t ap soti ann Ejip pou l te antre Kanaran, li te jwenn Mara, li te jwenn Lamè Wouj, li te jwenn miray Jeriko, piga w panse w ap antre nan ane 2023, soti pou w antre nan ane 2024, ou p ap jwenn Mara sou chemen w, w ap jwenn li, men sèlman prepare kè w, prepare pou lè Mara reprezante devan w, kisa w ap fè? Amèn. Kisa w ap di? Èske w ap di menm jan avèk pèp Izrayèl la, lè ke yo pa t jwenn vyann pou yo te manje nan dezè a, Bondye t ap ba yo pen, Bondye t ap ba yo lamann senpleman pou yo te manje, yo te vin santi ke non, yo pa gen dwa ap manje pen pou tout tan sa yo, Bondye dwe ba yo vyann. E ki vyann atò wi? Vyann Ejipsyen yo konn ap fè fèt ap ba yo ladan l. Yo menm se sa yo konte. Men yo pa konnen se Bondye ki fè zwazo, se Bondye k fè kabrit, se Bondye k fè tout bèt pou moun manje, se Bondye k ka ba yo vyann. Men malgre sa, Bondye pa t gade sou inyorans pèp la, Bondye pa t gade sou sa yo t ap fè a, men Bondye te ba yo vyann pou yo te manje. Avèk kòlè, mwen deklare sou lavi w aswè a ke Bondye pa gade sou inyorans ou. Mwen deklare aswè a ke Bondye pa gade sou inyorans ou. E m deklare sou lavi w aswè a ke Bondye voye lamann sou lavi w. Mwen deklare aswè a pou Bondye trete kè w lè w ap afwonte Tama. Paske nou tout nèt, nou genyen pou nou pase la. Nou genyen pou nou pase avèk, pou nou pase Tama. Amèn. Tande byen. Jakòb te tèlman entèlijan. Jakòb te tèlman konnen ki sa ke l t ap chache. Jakòb konnen si l fè yon aksyon de gras, si l fè yon ak bay Bondye, li konnen Bondye p ap rete konsa. Bondye p ap gade l o blan dè zye. Bondye p ap gade pou l gade pou l wè ou menm k ap fè dè sakrifis pou li, ou menm ki dakò fè yon aksyon de gras pou li, pou Bondye kanpe l ap gade w. Non, Bondye gen pou l reponn ou e Bondye gen pou l beni w plis toujou. Tande byen, Jakòb di, si ke w fè m tounen an pè à la maison de mon père, si ke w akonpanye m, ou ban m vèti, e nou menm, amèn, alelouya, gen nou menm, gen nou menm ki la aswè a, nou pa manke rad, Gen nou menm ki la aswè a nou pa manke yon soulye. Gen nan nou aswè a ki pa pase yon jou san ke nou pa manje. Ou poko janm satisfè toujou sa Bondye fè pou ou. Gen nan nou poutèt yon fiyanse Bondye poko ba nou. Gen nan nou, poutèt yon bagay ke nou mande, nou mande Bondye, li poko fè l pou nou. Nou gentan santi non, nou pa priye Bondye ankò. Nou gentan santi nan nou menm ke non, nou pa pèsevere ankò paske nou priye sou dosye sa twòp, Bondye poko janm reponn nou. E m ap di yon bagay aswè a, pèsevè, pèsevè, e pandan w ap pèsevere, e konsa w ap grandi, toutotan w ap pèsevere, e konsa w ap grandi, toutotan w ap pèsevere, e konsa lafwa w ap moute. Senpleman pèsevè, fè sakrifis, rann Bondye aksyon de gras, sispann pale, sispann pale bon diskou, sispann fè bon diskou, sispann fè bon diskou, men bay. Vini avèk aksyon de gras. Avanse devan Bondye. Apwoche devan Bondye avèk aksyon de gras e remèsiman. E m ap di nou sa, pa gen okenn remèsiman ki fèt san aksyon de gras. Ou sipoze fè aksyon, ou sipoze fè gras, epi lè sa w ap wè kòman Bondye gran nan lavi w. Amèn, alelouya. M swete w ke fè yon aksyon de gras devan Bondye, e konsa Bondye p ap men pa beni w. Ale anpè. Ale anpè. Ale anpè.